Oh, gloire à Dieu, gloire au Père, gloire au Fils, gloire au Saint-Esprit de Dieu. Kote otè a di, réjouissez-vous dans l'espérance, soyez patients dans l'affliction et persévérez dans la prière. Maten an, kote Jezi ap raple nou maten an, poukisa nou pè konsa? Poukisa n ap viv avèk perèz konsa, tandike l nan bato a? Jezi nan bak nou maten an, nou pa gen pou n pè anyen. Maten an, Jezi raple nou tanpèt ki kanpe devan nou an, l pa la pou lontan. Maten an, Dye Toupisan, nou vini kote w pou nou remèsye w pou favè w, pou bonte w, pou gras enfiniman ou t akòde anvè chaken de nou ki reveye ankò vivan maten an. Pou chaken de nou k ap balanse men anlè, men yo ap fonksyone. Nou sekwe pye nou, pye nou ap fonksyone. Nou rale souf, souf nou ap fonksyone, ap moute desann. Mizèrikòd Dye renouvle lakay nou. Nou di w mèsi pou sa. E sa yo ki devanse nou, se pa paske nou pi bon pase yo. Se pa paske nou pi fidèl pase yo. Se paske, Papa, ou fè nou yon gras imeritab. E nou di w mèsi pou sa, Pè. Maten an, nou releve chaken dè moun ki pral tande lemisyon sa maten an. Emisyon sa, chak moun ki pral koute li, chak moun ki pral pataje l. Voye ba yon lòt zanmi k ap soufri maten avèk yon tanpèt ki nan lavi l. Voye ba yon zanmi ki gen yon tanpèt ki nan lavi l, tanpèt la moute. Fè yon lòt zanmi ki gen yon tanpèt nan lavi l maten an tande emisyon sa. Gen moun maten an se yon tanpèt, yon maladi ki devan l. Gen sa yo pè se yon tanpèt yon mari. Gen sa yo pè se tanpèt yon madanm. Gen sa yo se tanpèt pitit. Gen sa yo se yon tanpèt nan travay yo. Nan maladi, gen diferant maladi ki parèt kòm yon tanpèt nan lavi w. Papa, gen sa yo se nan dyaliz yo ye ki yon tanpèt. Gen sa yo se kansè ki yon tanpèt nan lavi yo. Gen sa yo se depresyon, Pè. Gen sa yo ki menm anvi swiside tèt yo maten an, Papa. Gen sa yo se strès k ap pote yo ale. Gen sa yo se tanpèt finans ki nan lavi yo ap travay, Pè, yo pa wè sa yo ap regle. Ou menm ki yon Dye de bonte, Papa, di yon mo pou yo. Gen sa yo se imilyasyon y ap pran, Pè, aprè yon heart attack yo fè. Aprè yon stroke ki antre lakay yo, se imilyasyon ki parèt kòm yon tanpèt devan yo maten an, Papa. Ou menm ki yon Dye de kapab, Pè, tanpri di yon mo pou yo. Di yon mo, Pè, èske sa pa di w anyen? Maten an, ou menm ki gen tanpèt sa k parèt devan w lan, Papa, pa devan w nan, mande Pè a yon favè. Lè tanpèt la te parèt devan Jezi nan bato a, li te reveye, li di tanpèt la, Kalme w, trankil. Lanmè a poze w. Maten an, m ap raple w, tanpèt ki nan lavi w la gen zorèy. Mande Bondye padon pou peche w, antre nan konsyans ou, ou menm. Ou di tanpèt la kalme pou l kalme. Ou di maladi a deyò ki nan kò a pou l sòti. Paske kò a se kò Letènèl li ye. Mande Bondye pou l reyaktive w ankò lakay li. Mande Bondye pou l rerantre w ankò lakay li. Mande Bondye pou l ba w menm savè ke l te ba ou lè w te fenk rankontre l. Ou te gen yon devouman pou sèvi l. Ou te gen yon anvi pou sèvi Bondye. Ou te gen Yo mache prese pou sèvi l, mande l mete gou sèl sa a lè w te fenk rankontre l nan bouch ou ankò. Lè gou sèl sa va antre nan bouch ou, lè tanpèt la va kanparèt devan w, wa di tanpèt la kalme w, Jezi la. Wa di tanpèt la desann ou, Jezi la. Wa di tanpèt la trankil, Jezi la. E mande Bondye pou reyaktive Sentespri nan lavi w ankò. Lè Sentespri aktive nan lavi w, ou gen yon konsyans ki antre nan ou menm. Lè sa wa gen kouraj, wa gen fòs, wa ranpli pa Sentespri lè tanpèt sa yo parèt devan w pou di yo deyò. Pou di tanpèt divizyon k antre nan fwaye a deyò, tanpèt finans ki fè m pa ka gen yon dola nan men m nan deyò. Tanpèt dyaliz sa a soti nan kò a. Jezi nan bak la. Nan Mak chapitre 4, kote disip yo ak Jezi nan bato a, tanpèt la move. Gen youn ki di al touche Jezi. Mande l si sa pa di l anyen pou n ap peri konsa. Maten ou menm antre nan konsyans ou, ou di papa sa pa di w anyen pou m ap soufri konsa, m pa konn si l dimanch, m pa konn si l lendi, m pa konn si l maten, m pa konn si l midi nan maladi m ap pote a, èske sa pa di w anyen? Men fò pa pale pou pale men rantre nan konsyans ou di papa m mande w padon pou peche men èske sa pa di w anyen ou pa ka pou m pa gon temwanyaj vivan nan bouch mwen m ap mande w yon temwanyaj papa èske sa pa di w anyen pou tanpèt timoun ki kite kay la mari ki kite kay la madanm ki kite kay la èske sa pa di w anyen. Tanpèt ki kanpe devan w lan li pa la pou lontan men fè Bondye konfyans l ap disparèt kanmenm lè w pale avè l l ap tande. Mande Bondye pou l ba w savè lè w te rankontre l, li ba w devouman pou sèvi l, li ba w devouman pou pèsevere kounye a w pa gen yon pouvwa de pèseverans lakay ou. Èske se peche k mare w konsa? Mande Seyè a pou l kase kòd peche a pou ou. Fè l konfyans maten an byeneme. E chaken de nou ki pral tande emisyon sa maten an, m pa konn ki tanpèt ki kanpe devan w. Alelouya! M pa konn ki tanpèt ki parèt anfas ou. Men ou menm, mande Seyè a pouvwa pou kalme tanpèt sa pou ou maten an. Mande Seyè a pou l ba ou viktwa, pou l ba ou yon bouch espirityèl ankò, pou l ba ou yon bouch espirityèl ankò, pou l ba ou yon zorèy espirityèl, pou l ba ou yon zye espirityèl lè tanpèt sa yo vini pou gen kontwòl yo, pou ka di yo deyò nan kò a. Kalme w tanpèt pèsekisyon ki parèt nan fanmiy mwen. Kalme w tanpèt pèsekisyon ki parèt zanmi ap pran timoun yo, ap ba yo bagay yo pa t dwe pran. Zanmi ki fè timoun yo ale nan prizon. Èske sa pa di w anyen pè? Pou m ap soufri konsa. W ap mache ou pa konn ki lè l ye, ou pa konn ki kote w prale avèk tanpèt ki kanpe devan w lan. Men gen yon moun ki konn bay solisyon. Jezi reveye, li di, Poukisa nou pè konsa? M nan bato a, poukisa nou pè konsa? Jezi nan lavi nou maten an. Tèlman n ap viv lwen lakay nou, pa menm chonje si Jezi nan kò nou. Nou chonje l nan bouch nou pou n pran l kòm yon pon pou n travèse. Nou pran Jezi kòm yon modepas maten an, se pa konsa l ye, Pè. Byeneme, se pa konsa l ye maten an pou pran Jezi yon modepas. Men mande l pou l reyaktive Sentespri l ke l te ba ou ankò. Lè w ap pale yon kote, w a di maladi soti. W ap priye avèk yon maladi, w a di demon soti nan kò a. Kò a se kò Letènèl, l a tande w. Lè vag lanmè yo moute byen wo, w a di yo kalme, y a tande w. Lè montay la moute byen byen wo devan w, w a di montay la tonbe, l a tonbe. Men fè Jezi konfyans. Fè l konfyans tankou twa jèn Ebre yo nan Danyèl chapitre 3 kontinye. Jèn Ebre yo di wa a, nou p ap adore fo Bondye w la. Menm si Bondye n ap sèvi a pa vin delivre nou, nou p ap met ajenou devan fo dye sa a. Oh, maten an. Bon, kote w rive, pa kite anyen fè w bese tèt ou devan Bondye. Pa kite l fè w desann tèt ou devan sa y ap ofri w la pou pèdi savè Bondye ba ou a. Se paske mwen menm avè w tonbe nan tantasyon, nenpòt ti bagay fè nou egare, fè n ap pèdi savè Bondye, sèl Bondye te met nan bouch nou lè nou te fenk rankontre. Maten an, mande Bondye pou l reyaktive l nan lespri nou ankò, pou nenpòt ti bagay pa fè nou bese tèt nou. Gen kote nou rive, nou bliye si se kretyen nou ye. Oh! Nou pran kò a, nou fè sa nou vle avèk li. Nou di sa nou vle avèk bouch nou, nou gade sa nou pa t dwe gade. Nou tande sa nou pa t dwe tande. Nou dezaktive Sentespri nan lavi nou. Nou retire savè sèl ke Bondye te mete nan bouch lè n te fenk rankontre. Sa fè menm si nenpòt bagay ap parèt nan fanmi nou, pa ka revele ankò. Ou pa ka fè gen sinas ki pou moutre w sa paske w dezaktive. Maten an mande Pè a. Li nan bak la, touche Jezi maten an, ranmase fòs ou maten an, antre nan konsyans ou maten an, touche Jezi. Touche l maten an, l ap reveye paske l nan bak la. Li nou pa bezwen pè. Twazyèm Ebre yo di menm si w ta lage nou nan founèz la, nou p ap bese. Menm si Bondye pa ta vini. E yo gen konfyans l ap vini. Alelouya. E lè yo lage twa jèn Ebre yo nan founèz la, zanj lan deja desann anba, li ret tann yo. O! Ou menm pwoblèm ki devan w maten an, byenneme, m pa konn ki pwoblèm ki devan w. Jezi deja gen solisyon an, se li menm, ou menm l ap tann pou w di yon mo. Pou sa di l yon bagay. Sa ap di Jezi anyen wi, men se ou l ap tann pou di yon mo. Men pou di Jezi mo a pou l tande w antre nan konsyans ou maten an. Revize lavi w depi w lè w te jèn. Èske se peche yon granparan? Mande Bondye pou l ba w bouch Sentespri a pou w di peche granparan sa deyò nan mwen menm, nan fanmi mwen, deyò nan fwaye a, deyò nan kò mwen, deyò nan aktivite m ap antreprann. Èske se yon rasyal? W a di rasyal sa deyò nan fanmi lan, ki mete divizyon nan timoun yo ki fè yo pa ka aprann lekòl. Oh, ki mete yon divizyon nan madanm ak mouche k fè yo pa ka viv ansanm ke yo te kreye pou yo ini, Pè. Ou te mande yo ansanm pou yo ini depi lè yo te rankontre. Men gon divizyon ki antre. Oh, Pè, sa pa di w anyen. Sa pa di w anyen pou chak 3 jou, Pè, nou gen yon machin n ap pase nan kò nou, Papa. Sa pa di w anyen, Papa. Sa pa di w anyen, gen moun Senyè ki nan kimoterapi, Pè. Èske sa pa di w anyen? Ou menm ki nan kimoterapi, fè yon revizyon nan lavi w, mande Pè a si sa pa di w anyen pou travay ou gen pou fè pou li, si sa pa di l anyen pou w ap soufri. Li la avèk ou nan bak ou maten an. Li la avèk ou, li di w, mande l si sa pa di l anyen. Li prèt a tande w, men l ap tann yon mo nan bouch ou maten an. Ou menm ki gen yon kansè k ap ravaje lespri w, ou gen yon kansè nan mantal ou, ou gen yon depresyon, ou santi w ta swiside tèt ou maten an, Jezi nan bak ou, pa bezwen pè anyen. Jezi la, ou pa bezwen pè, aktive lespri w, mande l si sa pa di l anyen pou w ap viv nan kondisyon sa. Si se peche w pou l mande l padon, rantre nan konsyans ou, menm jan fanm pèt de san t antre nan konsyans li, li te touche wòb Jezi. Pandan mesye ap bare li rekonèt peche l, li pa bon, li pa diy, li rantre, Jezi wè gon moun ki gen konsyans, ki pran konsyans. Ou depi w ap fè bagay ki mal, madanm pa konnen kisa w ap fè, mari pa konnen kisa w ap fè, manman pa konnen kisa w ap fè, papa pa konnen kisa w ap fè. Men maten antre nan konsyans ou di m fèt ase. Mwen fè ase, mwen fè ase, Pè, èske sa pa di w anyen pou m ap peri nan peche sa a? Jezi la nan bak ou. Li pale a peche a, di deyò nan kò a, paske kò a se kò Letènèl li ye. Pale avèk maladi k ap anmède w la, di deyò nan kò a, kò a se kò Letènèl. Èske sa pa di w anyen maten an? Mande papa, pale avè l, pale avè l, pale avè l, pale avè l. Mande si sa pa di l anyen. Ou menm k ap soufri konsa. Èske sa pa di l anyen? Ou pa konn si l lendi, ou pa konn si l maten. Ou pa konn si l aswè, mande si sa pa di l anyen. Mande pè si sa pa di l anyen. Ou konsyan pou brenn ou ale nan kondisyon sa. Èske sa pa di l anyen? Rantre nan konsyans ou maten an. Rantre nan konsyans ou maten an, pale avè l, pale avè l. Mande pou l ede w chak jou pou pi pre l, paske lwen lakay li se lanmò. Lwen lakay li se lanmò, lwen lakay li se peche k ap miltipliye. Maten an mande èske sa pa di w anyen ou pa reveye nan lespri w. Yon senp peche met Jezi ap dòmi nan lespri w. Yon senp peche mete l ap dòmi maten an. Touche Jezi, rantre nan konsyans ou, nan maladi k ap fè w ravaj la. Nan pèsekisyon nan fwaye a, mande l pou l reveye maten an, mande pou l reveye, èske sa pa di l anyen? Sa pa di l anyen pou nou an sitiyasyon sa n ap viv la, sa pa di l anyen. Nan travay la, èske sa pa di l anyen? Bòs k ap bay pwoblèm nan, èske sa pa di Jezi anyen? Paske se li ki mete w la, li konnen fò w viv. Oh, chak moun ki sou kabann lopital patou sa ye la, an Ayiti, nan tout lòt peyi etranje yo maten an, Pè. Èske sa pa di w anyen, menm medikaman yo, anpil nan yo pa ka jwenn an Ayiti maten an, Pè? Èske sa pa di w anyen pou yon peyi ap kraze nan kondisyon sa, Pè? Èske w ap dòmi pou nou tout ki la, Pè? Se yon sèl moun ki ka pran konsyans, ka debloke yo. Èske sa pa di w anyen? Maten an pale avèk Seyè a, mande èske sa pa di l anyen pou nan kondisyon sa w ap viv la. Pou nan kondisyon mwen menm avè w n ap viv maten, èske sa pa di Pè anyen? N ap pale pou pale, men sa pa rive soti nan kè nou. Lè nou vle gade sa nou vle gade, nou gade li avèk tout vigè. Men lè pou nou pale avèk ou Pè, nou pran l tankou yon lèt alapòs. Èske sa pa di w anyen papa? Yon mo pou nou pè, ou nan lavi nou, nou di nou konn ou nan bak nou, èske sa pa di w anyen? Ooh, 3 jèn ebre yo te mete konfyans nan ou menm nan Danyèl. Chapit 3 a kontinye nan vèsè 19 a kontinye. Yo di yo p ap met ajenou devan fo Bondye sa. E nou menm poukisa n legliz n ap fè wout kwochi sa yo? Madanm pa konnen si n ap fè wout kwochi, mari pa konnen si n ap fè wout kwochi. Mande pè èske w pa di m anyen pou kite m ap benyen nan peche sa yo? E pou antre nan konsyans li prèt a tande w maten an. Ou menm ki pral pataje videyo sa a, mwen fè yon moun jwenn yon mo pou lè gen yon mo dankourajman ke Jezi nan bak li, li pa bezwen pè anyen. Menm si vag lanmè a moute byen wo, li pa bezwen pè, Jezi nan bak la. Menm si tanpèt ki nan lavi w la moute, menm si tanpèt la ap fè ravaj, konnen Jezi la, tanpèt la ap kalme. Mande Bondye pou reaktive Sentespri nan lavi pou di tanpèt la kalme, pou tanpèt la kalme, paske tanpèt la gen yon zorèy. Di Bondye mèsi pou chak moun ki pral fè yon lòt jwenn videyo sa. Maten nan moman mwa kòmanse pè. Èske w pa di sa pa di w anyen pou m pase mè a menm jan m te pase lòt mwa k pase a? M fon mwa sou kabann lopital, èske sa pa di w anyen pè pou m sòti? Mande w padon pou peche m. Gen pitye pou mwen. Mande l padon maten an. Fè l konfyans tankou 3 jèn Ebre yo. Fè l konfyans. Li la l ap tande w. Li la l ap tande w. Fè l konfyans maten an. Fè l konfyans pou w di maladi sa yo deyò, pou w di pèsekisyon fwaye sa yo deyò, pou w di tout sa k ap antre nan fanmi lan mete divizyon deyò. O, pwoblèm finansye pou yo deyò nan lavi w. Mèsi. Chaken de nou ki pral pataje videyo sa, ki pral pran yon mo ladan. Pa tande se mwen k ap pale, tande vwa Senyè k ap pale. Ou pral apresye videyo sa, fè yon lòt tande l. Rete avèk lapè anba gras Dye Toupisan. Dye k pap bay legen an. Dye k gen pouvwa pou l chase tout sa k dwe chase. Dye gen pouvwa pou l geri tout sa k bezwen geri, pou l restore tout sa k bezwen restore. Se pa pou maten an sèlman, men se pou tan nou gen pou n pase isiba. Ke Bondye beni w maten an.